nou gen 2 elèv sa yo, aprè egzamen filo a ki vle bif antre yo. 2 elèv kolèj, se ki non lekòl pa w la? Venez, oh, venez. Ok. Ça va péter! Enstitisyon Justin Gouré, Jmenalin Jèjè Lòd Oksèson a. Depi la m gentan wè kaka kap fèt. E Kolèj Jan Jwàn Simon. Ok, li pral poze lòt 3 kesyon epi nou pral gade. Nou prale avè w avan. Ye, a nèg yo di m kisa w fè nan kreyòl la non, m ta renmen konnen. E kreyòl la mwen menm, mwen, sou 200 m ap fè yon 150. Ok, kanmenm, ou jwenn repons la. Yeah. Très bien, applaudissez. Ou menm poze l kesyon. E kòman w konte fè pou SVT a ou menm? SVT a? Oh oh, kòm m te dwe di sou 400 mwen, m ka sove w tèt 300 an, bway. Ok, ou jwenn repons sa. Oh oh, m jwenn li. Ebyen ou menm, m te dwe di konsa men nou pa bon nan fizik non. Kisa w te fè ladan l menm avè? Fizik la, kisa k gen? Li gen 4 pwoblèm ladan l. Nan 4 pwoblèm nan menm youn m pa fè. Vòlè pou fini. E de chantè pale. Pa yo ki gen.